Madam e mesye kòman nou ye? Nou santi n kontan chak fwa Bondye nan syèl la ban nou opòtinite pou nou kapab vin pataje kèk ti enfòmasyon ansanm avèk ou. Nan videyo sa nou pral pote pou ou anpil ti detay sou kesyon vwayaj. Kisa m dwe fè mwen menm ki bezwen vwayaje nan minit n ap pale la? E nou pote anpil lòt ti motivasyon pou ou tou. Men avan nou ale pi lwen, nou santi nou gen anpil moun sou chanèl la men ki pa renmen kòmante. Nou pral kòmanse avèk yon lòt estrateji pou nou kapab fè tout moun ki sou chanèl la kite yon kòmantè. Ou menm ki pral kite yon kòmantè ou kapab jwenn yon prim paske nou pral fè fason pou nou kapab avanse epi elaji kònesans nou. Mwen pral kite yon ti kesyon avan ke mwen antre andan enfòmasyon mwen pote la. Premye moun ki reponn kesyon sa a, l ap kapab jwenn anviwon 250 goud minit sou kont telefòn li, men se moun ki an Ayiti. E si tout fwa tou ou ap viv aletranje, ou reponn li, nou tou di w mèsi. Men n ap mande pou tout moun kite yon kòmantè. N ap pati. Ki kesyon l ye? Gen aksidan tèrib oubyen yon ensidan tèrib ki pase. 3 enstitisyon pran dife. Yon lekòl, yon lopital epi yon bank. Epi imedyatman yo seleksyone anbilans pou vini etèn dife sa yo. Men daprè ou menm, w ap di m, si w te nan plas anbilans sa, ki dife ou t ap etèn anvan? Oubyen ki dife ou panse anbilans lan li menm li ta sipoze etèn anvan? M ap tann repons lan nan kòmantè yo. Premye moun ki reponn kesyon an, nou deja di kisa l ap jwenn. E si tout fwa w ap viv aletranje, nou kòmanse bat yon gwo bravo pou ou. Men n ap mande tout moun kite yon eleman de repons pou nou kapab avanse. Ok, nou pral dirèkteman nan enfòmasyon yo. Pandansetan, n ap pwofite salye tout moun ki sou chanèl la, kèlkeseswa kote ou ye, Ayiti, Sendomeng, Chili, Kanada, Gwadloup, Latiki, Lafrans, Giyàn fransèz, Giyàn anglè, Sirinam, ou menm ki Brezil, nou toujou renmen w anpil, se toujou menm lanmou an ki toujou ap sipòte chanèl la, ou menm ki Lagonav, anpil fanmi Estama, nou salye nou, nou di w mèsi. Nou pral antre egzakteman nan tout ti detay ke nou genyen pou nou pataje avè w sou videyo sa, sitou pou ou menm k ap vwayaje. Paske nou resevwa de kesyon, nou prefere lage yon videyo olye nou reponn kesyon yo yonn pa yonn. Ou menm ki antre sou chanèl la, anpil bagay nou pral di la yo, nou di yo nan videyo pase yo deja. Men byen petèt ou poko tonbe sou enfòmasyon sa yo, ou menm ki bezwen vwayaje nan moman n ap pale la, ki gen yon paspò ayisyen nan men ou an, kisa ou dwe fè, w ap jwenn anpil ti enfòmasyon ki pral itil e sèvi w. Mwen souvan pale de kèk peyi ou kapab pase pou w antre Brezil oubyen Chili. Paske nan moman nou konnen se yo ki pi fasil pou yon Ayisyen oubyen yon konpatriyòt nou vwayaje. Men, gen anpil moun ki kòmante mal. O, apa w ap bay Ayisyen konsèy pou al Paragwe? Se pa konsèy al Paragwe. E si tout fwa, gen de sitiyasyon jèn yo ap viv Ayiti, si y al Paragwe, li ankò pi bon. Alòske nou tout ta deside fè yon revolisyon an Ayiti. Paske moun ki vle viv nan lapè a, franchman, kondisyon Ayiti ye la, jan y ap trete nou Sendomeng, yo p ap rete. Se sa k fè nou toujou bay enfòmasyon sou kèk peyi ki ouvri, sou kèk peyi oubyen ou kapab ale. Èske yon peyi pral ouvri egzakteman jan Chili te konn fè l la, jan Brezil te premye ye fasil la, jan Ekwatè te ye Giyàn Anglè Sirinam, èske gen peyi ki pral ouvri pou Ayisyen vre nan kondisyon l te premye ye a? Ou menm k ap tann yon bagay konsa, mwen deja di w li p ap fasil. Alò nou pa di w li enposib, men li difisil pou w te kapab jwenn yon peyi ouvri pou Ayisyen antre. Paske kondisyon n ap viv anba a, kondisyon n ap trete frè nou, sè nou, manman nou, papa nou, li vrèman pa bèl pou yon peyi ta wè l ap ouvri pòt ban nou pou n al gagote, jwi vye ak n ap fè ann Ayiti yo nan peyi yo. Alò, mwen vle pou nou klè, si tout fwa nou te gen yon peyi omwen Sendomeng t ap tire sou nou, nou te ka jwenn yon peyi ouvri pou nou. Men, se nou menm menm k ap goumen ak pwòp tèt pa nou, pa gen peyi ki vle ouvri pou nou. Depi se yon paspò ayisyen ou gen nan men w ou sanse limite pou vwayaje. Alò menm kèk Ayisyen ki legal, yo jwenn anpil imilyasyon nan èpòt yo pa rapò avèk anpil nan nou ki pa respekte tèt nou. Pa rapò jan ke nou ap viv. Alò mwen pa bezwen mande w pou sèlman ou menm ki gen yon paspò ayisyen ki pa gen anyen sou li. Si m bezwen vwayaje nan moman an, kisa pou m fè? Mwen vle pou nou byen konprann. Chanèl sa, se chanèl kote pou nou pataje enfòmasyon. Sa pa vle di se mwen ki pou fè lè m pataje yon enfòmasyon. Ou menm ki se yon ajans de vwayaj tou, li ka enpòtan pou ou. Gon bagay m ka konnen, ou pa t konnen. Paske mwen gen anpil bagay tou mwen konnen, se pa rapò avèk yon fanmi ki di m, men tèl pwosesis mwen fè. Men kote m pase, men sa m fè, e mwen reyisi. Si ou vle, ou ka pataje l ansanm avèk tout fanmi ki sou chanèl ou a. Lè sa, mwen chèche konnen èske tout sa l di m yo, yo gen reyalite nan yo. Depi m konfime yo, mwen ka pataje l avè w. Men, li menm ki jwenn fason li benefisye yon viza pou yon lòt peyi, pandansetan se li ki fè tout demach li yo. Èske ou menm ou pa gen kapasite tankou l pou fè l tou? Nou toujou di sa, depi ou pa gen kont bankè nan moman an, anpil peyi limite pou ou pou al fè demand viza. Alò, si m bay yon enfòmasyon de yon peyi, anpil nan nou tou pwè pou antre an kontak avè m. Mezanmi, eseye mete yon bagay nan tèt nou, bon sans, bon konprann. E se li menm k ap epanye nou de tout sa ke k ap pase nou la. Se paske nou pa vle itilize bon konprann Bondye ban nou an ki fè n ap viktim. Alò, si m di w men kòman ou kapab fè demach pou jwenn yon viza? Nou tout tonbe ekri m. Èske nou panse m pral pran kòb sa yo? Pandansetan mwen menm, mwen pa menm nan peyi mwen di nou pou fè demach viza a, pafwa se pase m pase. M pa stab ladan l. Ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, gen anbasad Paragway, gen anbasad Kolonbi, gen anbasad Oulougway, gen anbasad tout peyi ki nan Amerik disid la sanse, ou toujou ap tann yon ajans ki an Angletè, yon ajans ki an Espay, yon ajans ki Lafrans, yon ajans k ap viv Brezil, oubyen yon ajans k ap viv Chili, yon ajans k ap viv nenpòt lòt peyi, se yo k pou ede w jwenn viza sa a. Jodi a m vin di w ou mechan, paske gen anpil nan nou ki kapab, gen anpil nan nou mwen konnen ki limite se vre, men gen anpil nan nou, nou kapab. Ki pwoblèm nou genyen nou pa ka pèdi yon ti tan pou nou ranje dokiman nou? Alò, si m bezwen yon kont bankè, kèlkeseswa m gen l ann Ayiti, y ap pran l, m gen l Sendomeng, y ap pran l, m bezwen vwayaje nan yon peyi ke m tande yo pale, fòk mwen solisite yon viza. Kisa m ap fè? Ok, mwen bezwen vwayaje pandan 6, 7, 8 mwa. Depi menm kote m tande videyo a, m ap ouvri yon kont bankè. Si biznis mwen pa t gen patant, m ap degaje m pou m fè patant pou biznis mwen. Si m ap travay yon kote, mwen pa t konn mande yon lèt de travay, m ap pale a patwon an pou l degaje l pou l ban m yon lèt de travay. Si m pa t konn pale espanyòl, m ap degaje m pou m met ti espanyòl sou mwen. Lè m rive nan entèvyou a pou m pa tonbe. Alò mwen pa gen pwoblèm pou di m oubyen pou mande m, silvouplè ki kesyon w panse yo ka plis mande m? Sa m ka ba ou kèk ide, lè w al nan yon viza nan yon peyi men kèk kesyon ki trè pyeje. Alò yo ka vire l nan yon lòt sans, men kesyon sa a li menm li pyeje si yo poze w li men kòman pou reponn li. Alò li pa bezwen se mwen. Demach viza a, li pa bezwen se mwen. Li pa bezwen se yon lòt ajans, li pa bezwen se yon lòt moun ou te konn tande ki pale de vwayaj ki pou al regle l pou ou. Paske kote ou ye a ou ka fè demach la. Anpil nan nou nou pale espanyòl, anpil nan nou nou gen yon diplòm filo nan men nou pou nou kite lòt moun ap pete grenn zye nou pandansetan nou ka fè afè nou pou kò nou. Mwen felisite chak grenn Ayisyen ki pran inisyativ, ki chèche yon viza Amerik disid la, epi lè yo rive yo rele, Alò men fo a, m te renmen enfòmasyon w bay la wi, gras Bondye, mwen an Ekwatè, gras Bondye, mwen Bolivi, gras Bondye, mwen Oulougway, gras Bondye m Ajantin, gras Bondye mwen Paragwey oubyen gras Bondye m Brezil. Mwen felisite chak grenn nan nou ki fè sa. Lè nou fè sa, nou ede. Paske, imedyatman ou fin pase nan pwosesis la, w ap jwenn yon ti fanmiy ou pou w di l men sa pou l fè. W ap jwenn yon kouzen w pou w di l men sa pou l fè. Li pa bezwen fòseman se mwen. Li pa bezwen fòseman se yon lòt k ap plen tèt ou avèk manti. Li mèt pa ka fè, li di l ka fè. Enfòmasyon m bay yo, se paske m konfime yo. E si ta gon erè nan yo, m ap tounen touswit pou m di nou, non, sa pa bon. M ka di nou men tèl peyi nou kapab antre, si m konnen gon moun k antre k jwenn yon echèk, m ap kouri vini, m ap di nou, veye tèl bagay. Mwen panse nou renmen travay k ap fèt la e m renmen nou tou. Mwen menm, m pa gen oken pwoblèm avèk nou si toutfwa nou vle mande m yon enfòmasyon ke mwen pa pataje sou videyo a, men fòk nou fè tèt nou travay tou. Fòk nou entèlijan. Nou pa bezwen rete ap gade, pa gen oken peyi ki pral ouvri pou Ayisyen vre, l pa fasil. Alò di m sa w vle. Nan dènye moman yo la, gen kèk Ayisyen ki antre Bolivi. Yo mande pou yo kite yon sòm de kòb oubyen fòk yo fè yon dil pou yo pase. Alò ou menm, ou gen aksè, ou gen gwo biznis Sendomeng, ou gen gwo biznis Ayiti, oubyen w ap travay gwo kote, ou te ka jwenn aksè de dokiman sa yo ki pi difisil. Poukisa ou pè fè yo ouvri yon kont bankè? Poukisa ou pè mande yon lèt de travay, ou pè fè papye pou biznis ou a? Alò fòk se mwen menm ou rele pou m fè yon kont bankè pou ou. Mezanmi gen dokiman se dokiman pèsonèl yo ye, se pa dokiman ajans ki pou fè w jwenn li. Menm si ajans ap fè ti pa chen ti pa chat li fè w jwenn kèk dokiman, yon jou y ap rive kenbe l, paske twòp moun pral mande l. Gen de bagay se ou k pou fè l pèsonèl pou asire w de vwayaj ou a. Yon biyè davyon ale retou. Si w gen difikilte, m ka ede w. Men se pa yon bagay ki tèlman difisil, ou jwenn viza Paragwey, ou pral bezwen yon pakèt bagay pou avanse, pou antre Paragwey. An nou chèche fason pou nou entèlijan. Pou nou pa plede chita ap tann se yon ajan oubyen yon ajans de vwayaj sèlman ki ka ede nou. Nou menm nou ka ede pwòp tèt pa nou. Sispann poze kesyon banal. Paske lè nou poze m yon kesyon ki pa gen sans, m prèske pa wè kisa m pral di nou, m oblije pa reponn. Gen moun ki di lè yo ekri w, ou pa fè repons. Mwen pale de tèl pwosesis, mwen di men sa pou fè pou jwenn yon viza pou al tèl kote. Moun nan di, mwen pa gen kont bankè non, kòman w ka ede m? Kisa m pral ede w avèk yon kont bankè zanmi m? Kòman m pral ede w gen yon kont bankè pandansetan tout dokiman yo nan men w, w ap viv Ayiti, w ap viv Sendomeng, mwen menm m pa nan peyi sa yo. Si m ba w yon kont bankè, li gen tout chans pou l fo. Lè y al fè demann viza a pou ou, li ka apwouve, li ka pa apwouve. Alò sa ou bezwen se yon moun ki pou di w si w antre nan tèl pwosesis w ap echwe. Alò, mwen gentan di sa, degaje w, ranje kò w, pi vit ke posib. Ou bezwen regle yon pwosesis apati mwa janvye. Depi koulye a, al ouvri kont ou an. Dokiman yo mande w pou ouvri kont lan, li p ap tèlman difisil. Ou Sendomeng w ap ka ouvri l. Si w jwenn aksè avèk kat kredi, menm si w pa gaspiye anpil, pran yo. Lè m di pou nou pase Paragwe, m pa di moun al ret Paragwe. Paske m poko janm pale pou m di men kòman costo de vie a ye Paragwe. M poko janm fè sa. Alò mwen jis di pou moun ki genyen aksè avèk yon viza Paragwe, ou prale tankou touris, epi de la nou fè sa n konnen an. M panse nou entèlijan, n ap konprann. Mezanmi, mwen ta renmen nou byen konprann videyo yo lè m lage yo. M pa lage videyo pou m al abandone pèsòn. Mwen pa lage videyo tou pou m mete pèsòn nan fè nwa. Mwen jis vle pou nou konprann. Paske byen petèt se nan kominote pa m nan w ap vini, n ap bezwen w. Ebyen nou gentan wè videyo a twò long, nou pap kenbe w twòp. Nou espere ti enfòmasyon sa yo, yo ede w, yo pote kichòy pou ou. Non pa mwen se James Pablo. Ou kapab di lòm enfo a. Ansanm ansanm nou se yonn ansanm ansanm nou pi fò. Ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte trè byento pou yon lòt videyo parèy. Pa bliye ou menm ki sou videyo a kontinye pataje, kontinye like, abòne. E nap tann repons ou pou nou kapab wè kiyès ki prale avèk prim sa. Tchaw!